Bèl Magdalie. Oh, touye pitit mwen. M pa ka, prèske pa ka pale ankò. Imajine nou. De 0 a 25 an, pou m ap pase mizè. Pitit mwen pa janm sal. Pitit mwen pa janm nan vye lekòl, pitit mwen toujou nan bon lekòl. M fè lesiv pou moun. Pitit mwen toujou pwòp. Pitit mwen toujou bèl. Imajine nou, Bondye, m pa ka pale ankò non. Pou yon moun lapide pitit mwen konsa e pran li fin koutize l kòm fanm ak gason pou l pran l, pou l tiye l, pou l lage l nan dlo. Imajine nou, kisa pou m fè nan sans sa mezanmi? Moun k ap tande m ban m yon konsèy pou Maknali. Maknali gen kran wi. Maknali gen kran. Li fin fè tout aksyon yo. Li vin la, li monte la. Bò 10 zè, tout vwazen yo konnen yo wè konn abitye vin la. Li monte la, li te, yo di li gon te gen boutèy la, li pran yon pakèt boutèy, yo di te gen moso boutèy la, lè pitit mwen vini, li te jwenn moso boutèy yo, kon li vire, li vini, li pa wè l. Se yon bagay li gen kran pou l fè. Li gen kran pou l fè. Kriminèl la gen kran pou l fè tout sa l gen pou l fè yo. Li vin la, li ouvè pòt, li lage telefòn li, li retire enpe mesaj, sa l retire, li retire, li fini retire tout mesaj, move mesaj yo, li lage telefòn nan sou kabann nan. Ou wè se yon moun ki gen kran wi. Aprè zak la l fè tout bagay sa? Hein? Aprè zak la l fè tout bagay sa yo? Se lè l vini nou wè. Lè m vini nou yo wè telefòn nan sou kabann lè pitit mwen kouri vini, to moun pi prè. Mwen m soti sèk la soti rive anvan m. Li wè telefòn nan sou kabann nan, bagay sa yo. Men li te gentan di telefòn nan nan men l. Wi, li te kite. Li di nou telefòn Taïka te. Mwen menm ki di m a bouch li telefòn Taïka te nan men l. Li vini, li ouvè pòt li, lage telefòn nan anndan. Paske l konnen l abitye rantre la, li konnen pitit mwen pap sòti avèk kle l, li kite kle a yon kote, genlè konn kote kle a ye, tou ouvè pòt li, li rantre, li lage telefòn nan la. Men madam, di nou non, aprè nou fin konnen Taïka te konn resevwa baton nan men mennaj li, kisa nou menm paran nou te konn fè? M pa konnen si l konn bat li, sèl sa l di m, l ap ba l pwoblèm. Wi, kijan w te reyaji ou menm? Mwen se pa yon moun mwen abitye avèk, jan m te reyaji, moun ki te abitye ansanm avè l la, m te rele li di sa, li fè moral sèl, li fè moral li, li pale, li di Taïka, pitit mwen, Maknali ap tiye w kanmenm, Taïka, m ap fè zou wi Taïka, jiskaske l rele m m ap fè blag. M di, li di manmi, m pale Taïka pou Maknali, si Taïka pa konprann mwen li mouri, w ap gen 3 pitit, menm gen Leyana, Leyana ap pase nan plas Taïka, e Maknali ap tiye Taïka. M di li sa se ou k to moun pale avè l, finalman m rele Taïka m pale avè l, Taïka di, e. Lisa pa di manmi m tout bagay. Pa di manmi m tout bagay. Li pa t vle m konnen tout bagay pou mizè m pase avè l. Se yon pitit ki respekte m anpil, anpil. Lè l ap rele m se manmi cheri. Ou bliye pitit fi w la? Se yon sèl pitit fi w genyen wi. M di non pitit mwen, m gen 4 pitit wi. Madam, di m non, jan ou te pa fè dekouvri kò e demwazèl la e bò rivyè a? Kijan m te fè dekouvri kò l? Wi. Se lè m te voye foto yo sou Facebook, tout moun ap fè kòmantè, tout moun ap bagay kote nou di kote yo wè l pou yo bay li pou nou. Finalman gon moun ki ban nou, ki rele nou, yo di nou konsa yo te wè l bò mache ap achte manje. L ap pale fransè tankou s on moun ki tèktèk. Li di, oh vann mwen 10 dodri. Tankou yo di, on moun yo di konsa, oh. Vann mwen 10 dola manje, oh nan 10 dola fè gen ji ladan, kòmsi se konsa. Yo montre yo foto a, yo di ta sanble son moun konsa yo te wè ki t ap achte manje a ki t ap pale konsa. Kounya, pandan bagay la sou tout, nan tout, men son bagay piblik, tout moun ap fè rechèch. Kounya, se yon kazèk ki, kote, kòman kote? Kepon. Kepon. Ki jwenn li nan yon dlo ki koke nan dlo, sou nan yon wòch ki koke. Epi de twa mesye, epi yo rele kazèk la. Lè kazèk la, enben, kazèk la di an nou retire l. Kounye a yo pran kòd, yo met nan kou chen an, yo trennen l. Kounye a lè yo voye yon mesaj, yon odyo, kounye a la menm yo di si nou pa prese, tèlman li gentan gate, yo pa ka respire, chen an ap manje l, e fò nou ta prese pou nou vin pran l. Lè nou kouri n al nan lapolis, lapolis a pwale. Kote ye a, machin pa ka rive, gentan byen ta nan lannwit lan. Kounye a yo di lapolis la, retounen, demen si Dye vle, n a fè entèvansyon la. Kounye a, e lapolis yo tounen vre. Nan demen maten kou l jou n ale, nou ale. E lè nou rive, jidepè, lapolis rive. Nou rive, nou fè detere l anba tè a. Epi, nou jije rezon an, li gon kouzin li ki se Ilane Dorvil, ki di li menm, menm si vyann nan te santi, li se vyann nan li vin chèche, se pou li li ye, se li l vin chèche, li pwal avè l, nou pwal avè l. Moun yo te di ebyen, si nou bezwen sèkèy, l ap ba nou sèkèy. Kounye a nou te vin jije, nou pa pran sèkèy. E nou te gen, nou te mache avèk zip, nou mache avèk alkòl, nou mache avèk fomòl, tout afè nou nèt, gan, kachne, nou mache ak tout afè nou. Kounye a, nou peye moun retire l anba tè a, epi yon moun pran swen l, nou zipe l. Nou pran, nou fè yon machin mòg vin tann nou kote machin nan ka rive a, epi yo pran l, yo vin avè l, yo mete l nan. Bal li pran oubyen kout bagay yo pran? Nou pa konnen, nou wè l anndan dlo a mouri, yo jwenn li anndan dlo a mouri. Mwen se anba tè m te jwenn li, se lòt moun ki te jwenn li anndan dlo a. Èske nou pa imajine nou pa blesi sou li? Èske nou pa wè mak bal? Li te gentan defigire tout po l. Tout po l bay prèske dekòche nèt paske depi vandredi a minwi li anndan yon dlo e tout po l gentan dekale, li gentan defigire. Sa vle di nou pa t fè konsta? Yo fè konsta. Kisa konsta a di? Kisa jij la ki fè konsta a di? Yo ekri yo anyen. Yo pa di, yo poko di anyen. Y ap bay lapolis li. Yo bay lapolis li men poko bagay. Yo depi nou fin mete l nan mòg la e jodi a sa k t ale Tomon, sa k te la, nou pral planifye, nou ta pral planifye, se nou menm ki te rele, nou t ap tann pou nou ale planifye tout lòt rès bagay ki rete yo. Kounye a la pitit fi w la mouri nan yon kondisyon ke w pa ka konprann, kisa w ap mande yo? M ap mande mezanmi. Se sa m ta mande lapolis, sekou. Jistis pou pitit fi m nan. Pou jesyonè m nan, jistis m ap mande pou li. Si yon moun vle ede nou, m a rele nou. Men jodi a la, èske nou gen nouvèl prezime asasen an? Lè di? Èske nou gen nouvèl e. Non, nou pa gen nouvèl asasen an, nou pa gen nouvèl li. Mwen m pa gen nouvèl li, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa gen nouvèl li. M pa gen nouvèl li. E m ap tou pote konsèy tou, mezanmi, pou yon jèn fi. Paske m gentan pèdi pa m nan deja, depi nou pa konn yon moun, pa kole sou li. Pa kole sou li, tanpri, ni fanmi m k ap tande m, ni sa k pa fanmi m, mezanmi, depi nou pa konn yon gason, pa kole sou li, li ka detwi lavi nou mal, se pa sa m t ap atann pou pitit mwen. Wouyy. Nan dosye pa m nan, sa m konnen m ta di, yon pitit fi m genyen, depi 0 a 25 an, m ap pase mizè avè l, se pa nan dous. M pa t edike l pou bagay sa yo. Se tout tan m ap mande pitit mwen, lè l fini lekòl li, m voye l nan inivèsite, ap pase mizè. S on moun ki toujou desousye de tout zafè lekòl li. Li pa t janm, m pa t janm panse si se li k t ap remèt mwen sa, paske nan tanperaman l lan, Li pa merite sa. Lè l fini, m sot gradye le 30 avril 2022 la. Nan gradyasyon an, gran sè l ap mande l, E, Taïka, apa ou pa gen mennaj, w ap gradye, mennaj ou pa vini, Taïka, epa ou pa di m anyen, Taïka. M gon kouzin li ki renmen l anpil anpil ki se Ilane Dorvil. Kounye a l ap di Taïka, mwen m sezi wè bagay sa papa. Gwosè jèn fi 25 an tankou w, ou pa gen mennaj. Humm. Epi l ap di, ah sa n ap di m la, bagay sa yo se tanperaman l, se konsa l ye. L ap di, sa n ap di m la, bagay sa yo. Epi kounye a nou nan tout aktivite yo. Nou fin fè tout aktivite yo. Kounye a nan demen tout pou n chèche lakay yo, se Sèk Alasous, e moun Sèk Alasous mwen ye. M ap travay Sèk Alasous, m ale la, m ale, m al lakay mwen. Aprè yon, aprè yon mwa, yon 22 jou oubyen mwa, li nan travay modèl karyaj anfas plas la, yon ti travay m te kite l fè l pou eksperyans. Men se pa sa m ta, e pa travay sa m te renmen pou li, se pou eksperyans mwen kite l. Pandan l nan travay la, telefòn mwen sone, li di, Manmi, nou t ap toujou di konsa, m pa gen mennaj. M resi gen yon mennaj, men mennaj la ban m pwoblèm. Mennaj la ban m pwoblèm. M santi m ta pati, m al yon kote byen lwen. M di, o! Bon, ou pa t janm gen mennaj, lè w resi gen yon mennaj, l ap ba w pwoblèm. Mi di wi, l ap ban m pwoblèm. M di, pitit, fè travay ou tande, fè travay ou pa okipe gason k ap ba w pwoblèm. Paske ou fèk gradye la, se pa sa. Se pa sa m te chwazi pou ou. Fè travay ou. Yon fanm de konesans, se yon administratè w ye. Yon jesyonè w ye. E pa bagay, ou pa ka nan bagay sa yo deja. Ebyen, m pale l konsa, mwen rele premye pitit mwen an, m di l men sa k ap pase l. Li di, oh, e se kiyès sa? Li di pou Taïka renmen yon nèg Tomond, li pa janm di m bagay konsa, se Tomond mwen leve, mwen konn tout moun Tomond, li pa janm di m bagay konsa. Oh, fò m rele Taïka pou m pale ansanm avè l. Kounye a, lè Taïka rejwenn li, li pale l. Men, pitit mwen, Lisa te konnen se te yon lòt moun li te konn pale avè l. Kounye a, lè l ap bay moun nan move jan, l ap pale ansanm avèk moun nan dwòl. Kounye a, moun nan, li di se pa li menm bagay, se lè l vin konnen se Maknali, li mete sè l chita, li pale, li pale, li di nèg sa a li marye. Ke Taïka pat konnen. Li di nèg sa konn bat fanm ke Taïka pat konnen. Taïka, li sa di, Taïka, madanm nèg sa ap viv lòt bò. Li konn al bat li jis Sendomeng wi. Li konn al bat li jis Sendomeng. Ou menm ou paka nan nèg sa. Li di, li sa, pi bò di manman m sa. Li fin pran lespri pitit mwen. Li t ap mande pitit mwen renmen, pitit mwen pa t vle l. M konnen pitit mwen pa t vle l. Se gade l gade l wè l avè l. Li pa t vle l. Ebyen jounen jodi a, lè pitit mwen an t ap gradye, e yo te di l konsa, men sètifika sa m ba ou. Nou mete lisans lan kouve pou 3 mwa, n ap remèt ou lisans lan. Jodi a, men lisans lan, Maknali Joseph, moun ke ki se moun Tomon, men lisans sa y bay pitit mwen an. Maknali gen kran. Lè Lisa fin rele m, li di m sa, Maknali gen kran, m mande nimewo l. Maknali rele pitit lan pi piti, m gen sè Kalasous. Li rele l, li di l konsa, èske l ap pran yo nan plan an? Li di, èske nou pa wè Taïka? Taïka pa pale avè nou? Timoun yo di non. E chak zanmi Taïka y rele, li mande yo si li pa pale avè l. Yo di non, yo pa wè l. E zanmi yo pran lari. Dara pran lari, l al kay Magda. Li mande Magda, ou pa wè Taïka? Li di non, Magda, e Dara gen pwoblèm. Ki dat sa ye menm? E samdi, sa ye samdi ki te 2 jiyè. Samdi ki te 2 jiyè. Kounye a la, e m rele Magda, m di Magda ou pa wè Taïka? Li di non m pa wè Taïka. M di Lisa, ban m nimewo Maknali, ban m nimewo. Lè m rele mesye a, mesye a kanpe anfas mwen wi mezanmi. Li. Li di m konsa, li konn abitye pran Taïka, l al bwè byè avè l yon kote, m pa konn ki kote, nan vil Ench. Se kote sa li soti avè l. Lè l rive nan pon bò ponp gazolin ki boule a pou l desann lakay li nan ti glise desann. Li di m chita nan machin nan la avèk li. Telefòn li sone, li pran telefòn nan. Maknalik di m sa wi, a bouch li, li pa pè, l pa krent. Li di m, li pran telefòn nan nan men l, pandan l pran telefòn nan nan men l, li wè Taïka pete pòt machin nan, li kouri soti. Imajine nou byen. 3 on moun di ke se mennaj ou l ye, li pete pòt machin la avè w minwi, li pete pòt machin la l soti l kouri, ou pa fè kenn reyaksyon, ou pa rele kenn fanmi l pou di l on bagay konsa. Mwen sa m mande, kòm lapolis gentan fè tout entèvansyon l deja, m ap mande pou yo ede m.